Aprè akouchman, èske ou menm avèk bebe an nou bezwen vizit? Repons lan se non. Anpil bebe arive etènye lopital e menm pèdi lavi yo pa mank de prekosyon ke anpil nou menm paran yo nou pran ki fè nou pèdi bebe yo. Aprè akouchman, ou dwe konnen pwoteksyon bebe w lan se li ki dwe an priyorite pou ou. Non pa m se Doktè Ozia, se toujou yon plezi pou m pataje yon ti kras nan konesans mwen gen ansanm avè w. Mwen envite w rete nan videyo a, konsa n ap aprann konnen ansanm aprè akouchman se pa nesesè pou w ap resevwa vizit sou vizit lakay ou ki vrèman danjere pou bebe a. Premyè rezon ki fè w pa dwe asepte vizit sou vizit lakay ou aprè w fin akouche, se paske ti bebe yo lè yo fenk fèt, defans kò yo poko gen bon matirite vrèman. Pou m di l konsa, yo poko gen defans. Lè moun ap plede rantre sòti sou w vire tounen, li fasil pou kapab e afekte bebe sa a, swa pa yon viris, yon bakteri, yon mikwòb, yon chanpinyon, etsetera ki ka mete lavi bebe an danje, fè l menm arive pèdi lavi. Pami moun ki gen plis posibilite pou vin wè bebe a aprè akouchman an, se gran paran ki se grann ak gran papa. Nou konnen ap toujou gen esepsyon. Men aprè sa, li pa nesesè pou vwazinaj, fanmi, zanmi, tonti, tati, ti kouzen, ti kouzin, parenn, frè, sè, te bezwen vin wè timoun nan ki pa bon pou li. Wi, se yon moman ki difisil, paske n ap bezwen wè moun sa ki apèn fin akouche an e rekonèt bebe an tou, men ki pa nesesè nan moman an, paske timoun nan se pwoteksyon li plis bezwen. Lòt bagay ou dwe konnen ankò, se ke aprè akouchman an, de moun yo fatige. Y ap bezwen ti tan pou yo pale. Pa bliye timoun yo plis dòmi lajounen, leswa yo pa dòmi. Sa vle di paran sa yo gen plis posiblite pou yo pase nwit lan blanch. Y ap bezwen fè yon ti dòmi, y ap bezwen repoze yo e pale ansanm. Nan moman w ap plede rantre lakay ou vire tounen, ou pètibe yo e dèfwa l ka bezwen bay menm pitit li tete, ou tèlman kenbe l nan pale, ou fè li pa ka bay timoun nan tete. Lòt bagay ou dwe konnen ankò, lè w al wè moun sa ki apèn fin akouche a, avan w manyen pitit li, ou ta dwe mande l pèmisyon e lave men w avan w pran timoun nan. Pa bliye m di nou, li fasil pou timoun sa afekte pa kèlkeswa mikwòb li ta ye an ki ka mete lavi l an danje. W ale wè moun yo, si yo pa mande w konsèy, se pa moman an pou w ap bay konsèy. Yo pa mande w konsèy, pa bay konsèy. Yo pa di w fè foto pitit yo, se pa moman an pou w ap rale telefòn ou pou w ap fè foto ti bebe an ki pa bon. Ou dwe mande paran yo pèmisyon yo dabò. Pou dayè yon moun ki gen etik pwofesyonèl, anvan w al wè yon moun ki akouche, ou ta dwe tann yon ti tan pase, se pa pandan w tande moun nan apèn fin akouche pou te gentan bezwen cho pou t al lakay li pou t al wè li menm ak bebe an. Ki pa bon ditou. Se pa nan moman an tou pandan w pran timoun moun nan epi pou w pran l pou w ap voye l anlè pou w ap bo l. Li pa bon pou n ap bo timoun yo, menm nan men, nan pye, piga nou bo timoun yo ki pa bon pou bebe yo. Lòt bagay nou dwe konnen ankò, lè w pral wè yon fanm ki fenk fin akouche, li pa bon pou w ap mete pafen gwo sant sou ou. Epi, pa egzanp, si w ta gen yon pwoblèm sante, yon ti grip, li pa bon pou n ap antre sou timoun yo avèk grip sou nou. Li fasil pou nou bay timoun sa grip lan tou, ki ka mete lavi l an danje. Li pa bon. Avan nou pran timoun yo, nou menm paran yo e moun ki toujou gen tandans pran pitit moun yo, nou dwe lave men nou dabò. Konsèy mwen pou nou, si w ta gen moun ki fenk fin akouche, li ap nesesè avan w deplase lakay ou pou al wè moun sa yo pou w mande yo pèmisyon yo dabò, èske yo menm yo disponib pou resevwa vizit lakay yo. E jan m te di l lan, se aprè 2 a 3 mwa vizit yo, yo plis rekòmande. Pa fimen bò kote bebe yo, pa bo yo, anvan nou pran yo, lave men nou. E se tout sa m te pote pou mwen te pataje avèk nou. Pa bliye like, pataje, kòmante, abòne si w potko fè sa. N ap wè nan lòt videyo. Bye bye!